Fatra sèlman l pran. Fatra yo ba li. Boure ti mamit a fatra. Monchè, madanm, gade m, yo m jwenn sa. Mal yo fè m nan relasyon m sèlman. Sa marye pastè, koulè m pral aprann kondwi. M jwenn yo nan lari m. Cheri. Ok. Kote w achte, kote w achte bwa sa? Kay sè Mari. Eh. Se kesyon m pa t menm bezwen poze w non. Depi sou figi pwa a jan l di an m te gentan wè kay sè Mari l soti. Sa w poko sa bon konsa? Respekte moun nan. W ap wè sè Mari? Imajine w, lè w achte yon ti mamit pwa nwa. An total, m konnen ti mamit pwa nwa gen yon 8000 grenn ladan l. Lè w achte l nan men sè Mari, m jwenn 5000. Sa vle di grenn pwa l konte tou? Oh. Ou wè ti pwa sa yo, lè w achte ti piti pwa sa yo, wè nan ti mamit lan, ou sipoze jwenn prèske 10000. M kwè l ap manke yon bagay de 4 grenn konsa pou l fè 10000. Ou wè la? Li manke 340 grenn pou l fè 10000. Lè w rete w vrèman nèvan. Tankou w ta mete l nan dife pou l kuit, ou pito pran tan w, w ap kontwole grenn pwa. Pwa sa pou ap kuit la? Yon pwa di menm jan figi sè Mari. M di w respekte moun, respekte moun. Sè Mari ap vann yon pakèt bagay mizè menm jan avè l. Kounya si vwazinay ap tande w ap plenyen pou grenn pwa la, pou se ap pran m la. Bon m poukisa pran la? Lè w al nan mache a mande w al mande. Sè Mari gen bagay mizè menm jan avè l, m pa konn si se pou Bondye, se pou e anba lavil ou pase, poukisa w pa tou fè pwovizyon? Men m ap fè l wi. W ap rive, ap rive yon lè isi an, m p ap janm kite w achte anyen non. Ti pwawo a, ti lay la, ti epis nan mwen t ap vin a tout wi. Oh oh. M ap plede pran ba moun manje yon pakèt bagay pousyè, solèy, men sè Mari, pita m travay wi. Ou konn sa k banm sa k banm pwoblèm nan ou? Ou koloke. Ou gentan gade la si w banm ti kòb la m al achte ti epis la, m a jwenn pou m fè zong. M a jwenn pou m fè ti makiyaj mwen ti afè m. Ou koloke. Apa apa w ap manke m respè? Kòman m ap manke w respè a? Etan m pa gen wi. An! Samsung Galaxy S10 nan men w, Smart TV w ap itilize. Ok. Ou konn sa m ap fè pou ou? Samsung Galaxy a Smart TV yo k fè bonè fanm. E pa yo k fè bonè fanm. M pa lage w, m pa lage w tankou nenpòt fanm nan lari an. Kòman w pa lage m tankou nenpòt fanm nan lari a? E pa fòt ou. Lè m mache ran yon epi Samsung Galaxy nan men m. E pa sa. An an wi w ap mache la. Gade w. E mwen k achte sa yo wi. Lajan w k achte yo, mwen k ba ou yo wi. E ou k ban mwen yo wi. Lè m nan ba ou de Pòtoprens. M ap pase Vicks anba je m. M ap foure Vicks nan tou nen m. Pou m fè nen m fè lari, m ap kriye pou kliyan. Ou konn la? Mwen, ou ka mennen m wi si w vle, se lè m la m t ap la wi. M konn sa k pwoblèm ou wi. Se pa fòt ou. Si m te lage yon made in China nan men w, ou pa t ap konsa. Gade, men televizyon w la. Ou Netflix, ou Disney, ou Telenovelas, ou YouTube, atò Facebook ou m wè met sou tele a. Ou fin eklere nan men m. Kòman m pa t eklere? Si m te lage yon gwo bounda nan men w, lè w rete la, w rete la, w ap di, Li bon! E la! E la! Li bon! Ooh, se Mari tounen jan w te fè l la! Fè figi l di nan anlè a la. Lè l fè kasav. Si se te pa nan solèy pou t fout bati yo lè m vin la. Ooh, figi nèg la ye. Eeh. M ap ba w travay wi. Mwen wè semèn nan la depi m gen tan, m al lavil, m ap fè mache met la. M ap wè kote yo pral kote yo pral jwenn pou yo fè kontrebann sou yo. Mine's Claudia grinning face with eyes open. Grin. Yo! Yo, sa l ye la menn? M gon iPhone la wi. Byen cho, byen cho, byen cho, sa w di? Baz, si manzè pa gen 15 000 dola, m pap pile pou li. Yo, ki kaka w pale avè m la? E sese wi menn, sa misye ap di m la? M pa tol, talè chè, yon kliyan wi talè. M pa nan bagay sa moun. Moun sa yo kras. Wi. Bon sa kap pase menm sa la? Depi yo rele l nan telefòn, depi yo bay biznis li, li pa chita kote m nan moun nan ale. Yo, ki kaka w fè m la? Lakay mwen ye, madanm mwen la wi men. Wi men. Bon sa. A on vwa? Wi. Non madanm mwen pral fè manje monchè. Monchè, bay iPhone w ap di an m pa twò renmen iPhone. Paske bagay telefòn sa yo konplike. E dènyèman mwen m pa wè bon iPhone mwen, Samsung Galaxy m make wi. Oh, ti mawozo a m te di nou monchè. Yo, nèg la gon S8 plus nan men l, li di m konsa l ap ban mwen pou m ba l yon iPhone. Ah, m fout yon iPhone? Li wè, li panse l gon iPhone 7 nan men l. Non monchè, m te gon yon motè S6 sou li, yon Galaxy. Epi ok. Cheri! Prepare vès la m bebe. M pral nan pakè kounya la. Yo arete yon kliyan m. Wi. M ap vini, m ap vini. M ap tcheko. M ap tcheko. Ki koulè vès pou m pare la cheri? Gri a cheri. Gri ok. Wi. A vouzan, m rayi lè w fè m tenten sa yo. M ap pull up sou ou. Bon cheri, apa w ap pale, w ap chichichi. E kòb la ou pa vle m di w ap negosye a? A doudou, te gentan tande m di 15 000 dola cheri. 15 000 dola, lè 15 000 dola vini, w ap bèl bebe cheri. M ta swete sa dodo. M pa pare pou nèg pral banm anpil nan tèt mwen la. Cheri! Doudou! M pa jwenn vès gri an non, l poko sot nan près. Èske nwa a la? Wi. Ok, m ap pran l. Mwen dakò. Sa manzè la pale anpil la. Travay la banm ti monnen mwen. Cheri, ou gaspiye tout ti lay mwen. Pou ki la vann te an kachèt la? M pa konprann. W ap vann te gaz? M konprann wi. Vye sè sa yo, k ap fè jounen san manje pou yo okipe pastè, lè yo vin la yo pran ti tèt lay yo pou y al bouyi te gaz pou yo bwè. Pa nan bagay sa non! Mawon de moun konn alèz ka moun konsa. Ou vin la ou jwenn moun sa yo sou kabann ou nan chanm ou, yo nan tout bwat epis ou y ap deboure pou y al lakay li. Apre sa, pa kite moun sa yo vin la a valiz. Menm pòch ou pa kite yo vin. Kòman w fè kwochi kò konsa pou w ban m kòb? Sa se kokoye w ap met nan diri a. Ou pa wè tout bagay m di m ba w kòb. Sa se kokoye w ap met nan diri a. Sa pou achte rès epis yo. Sa sa ye la? Sa pou mete, sa pou mete. Sa pou achte rès epis yo. Achte, ou konnen m pa renmen met vès sa. Vès sa fè twò cho. Kite l. M ap pran chemiz. Epi m prale. Pa bliye voye patat pou mwen non ti dodo. Kokoye a tou pouri wi. Ah! Plis grès wi. Monchè ap gra wi. Depi m kwaze a sè Mari deyò a, m ap gentan wè depi l te sot la bouch li ap gra. Men pran sè Mari sa pou bwòs dan w cheri. Pran sa madanm nan jan w vle. Wi. Oh! Bòs Marcel, kòman w ye cheri? Dat nou pa wè. Oh, Bòs Marcel, ou nan lame Ayiti a? Non, sa k ladan yo e pou yo voye yo. Sa ye la, Dodo bon bagay? Non, e pastè a ki te voye pou fè yon lesiv pou li. Oh, m ap byen kontan, sa fè plezi pou mwen pastè a sèvi sa. Si w te konnen li te met 2 boksè ladan l. Pou met 2 boksè ladan l tou Bòs Marcel. Wi. Pastè a pa gen moun ki pou lave pou li, byen pou Mezanmi gen lòt bòs Marcel antre anndan mwen non. E nonm mwen pa la. E mari m ki nonm nan, Mwen konnen mesye a dodo konsa. M konn sa men fòk nou fòk nou kòman pou pale a mesye a. Pale anpil de li nan legliz la. Pa bezwen di. Yo pale l mal. Li fè pou yo pale l mal la. Vire tounen l ap kontwole l. Lè l pa kontwole l ap kontwole l avèk. Vire tounen m bouke a nèg sa vini. Bòs Marcel. Si non mwen te la, m pa t ap antre la non. Kòman si non mwen te la? Ou konnen non mwen te Bòs Marcel? Se tèlman enbesil. Sa mesye a fè w la Bòs Marcel? Wè, gen de lè m konn vin la. Pou jan misye ap gade m, menm yon grenn kiyè manje m pa ka met nan bouch mwen non. Sa k fè sa? E m grangou. Oh! Hey! Sa k fè sa Bòs Marcel? E mwen fè manje nan kay la, e mwen tout bagay nan kay mwen. Bon, si misye te ka met alam nan bòl isi yo pou mwen, li t ap mete. Chak kiyè m antre nan bouch mwen, l sone. Men, kite m silans. Ah, Bòs Marcel. Pòs serye. Bon, gen de lè kè m mare, m manje la baz. Bon, m gentan marye deja, Bòs Marcel. M pa ka divòse. Mwen menm, m pa ba w konsèy divòse non. Men sèl sa m konnen, mare kè w. Sèl sa m konnen sèlman. Men, m p ap twò rete non, madan Adoudou. Men sa pastè te ban m ba ou. Men li di, w ap ban m 500 goud pou m met sou yon kòb pou m al chache yon bagay Jakmèl pou ou. Ah, ou konnen avè m pastè pa ka gen pwoblèm. M gen 1000 goud la, m pral chanje li pou m pran 500 goud la ladan l. Ah, manje pa ka gen pwoblèm. Lè m konn tcheke m nan tcheke w tou nan. Dieu n'a pas dormi, je l'ouvri la veille sou mwen. Oh, chéri. Kòman w ye la, chéri? E ba yo lave. Kòman w ye, chéri? M la, chéri. Kòman w pase jounen? Pa mal, non. Pastè ap voye sa yo la pou m fwote pou li. Pastè, sa m ap di? Pa jan de boksè sa yo. Menm boksè w konn boksè w mete tou e ou kache boksè yo cheri, de kote pou kache boksè yo? Wi men lè m mete yo m wè yo, m gade yo. Bon cheri, nou poko gen timoun pou ap lave twalèt. Defwa m konnen pastè pa janm siye dèyè l. Ah! Se yon benediksyon anplis cheri. Oh! Se yon benediksyon anplis. Sa k fè m wè, sa k fè m wè gen plis bagay pou pwofesyonèl kounye a. Cheri, apa lè sa w pa met pwa nan dife? M ap lave bebe epi m achte savon. W achte savon a tout 1000 goud la? Non, m pa achte savon a tout 1000 goud la non, pastè te voye bòs Masèl vin pran 500 goud pou l al nan yon bagay pou li Jakmèl. Bay pastè 500 goud nan kòb la? Wi, m pale l cheri. Oh! Men kraze m, kraze m ankò, kraze m! M ap envante yon atik pou pastè. Tout lèt y ap pastè. Wi.